Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. M espere ke nou te pase yon bon wikenn avèk Jezi. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo sou chanèl la pou nou. Anvan nou kòmanse avèk sijè nou, n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. San nou, chanèl la pa t ap mache, san nou, chanèl la pa t ap posib. Mwen di nou mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Jodi a m pote yon konsèy pou nou ki se tout medam, sitou nou menm medam yo, nou dwe konn sa k rele valè, nou dwe konn sa k rele enpòtans, li lè pou nou konn valè nou, li lè pou nou konn enpòtans nou, li lè pou n sispann kriye pou yon moun ki pa bezwen nou. Li lè pou n ba tèt nou enpòtans, ok? Li lè pou nou konnen sa k rele yon fanm. Yon fanm, kisa li vo, li lè pou nou konn enpòtans nou nan fwaye a. Sispann kriye pou yon moun k ap ban nou lanmou bò katredal. Sispann kriye pou lanmou bò katredal. Mes amours, si yon fi te konn valè l, te konn enpòtans li nan yon fwaye, enpòtans li nan yon relasyon, li pa t ap kriye pou yon moun ki pa bezwen l. Pafwa, w ap kriye pou moun sa ki pa bezwen w la, k ap maltrete w la, k ap sèvi mal avè w la. Gen yon lòt menm ki bezwen w, gen yon lòt k ap tann ou. Nou toujou ap di, oh, nou p ap mache pase gason, pase gason. Wi, nou p ap mache pase gason, men sa pa vle di pou nou mouri anba yon nèg ki pa bezwen nou. Nou la n ap sipriye moun nan, moun nan pa menm konn valè nou. Nou la n ap bay dlo zye nou pou yon moun ki pa menm konn enpòtans dlo zye, ki pa menm konn enpòtans lè yon moun ap kriye, li pa konn enpòtans sa yo. Kite moun nan jwi lavi l, kite moun nan jwi lavi l, kite moun nan jwe avèk lanmou sa ke w ba li a. Kite l jwe avè l, pi devan l ap konprann pouki, pi devan l ap konn enpòtans sa, pi devan l ap konnen sa k rele lanmou. Lè li pral konn sa ki rele lanmou an, l ap twò ta pou li. Lè li pral konn sa ki enpòtans ou, ki sa w te vo nan yon fwaye, lè li pral konn enpòtans ou menm ki te avè l la, enpòtans ou te ba li a, li ka twò ta pou li. Sispann kriye pou yon moun ki pa bezwen w. Lè yon nèg di li kite w, e pa kriye pou kriye mes amours. Nou pa sipoze la ap kriye sèlman. Wi l ap fè w mal, men se konnen sa, konn enpòtans ou, konn valè w. Toujou fè kò w bèl menm lè nèg la di li kite w. Ok sa ap fè w mal, men toujou mete kò w nan yon eta ke l ap toujou wè w, ok, pou l wè w kòmsi sa l fè a li pa tèlman depase de ou. Sa jan moun nan reyaji ansanm avè w la li pa kòmsi yon bagay ki mal ne. Gen yon jou moun nan pral bezwen pou l trete w byen. Ok, sispann kriye pou moun ki pa trete w byen. Sispann kriye nan tèt moun nan tout lajounen. Li lè pou trete m byen pou ap joure l, pou ap di men kòman pou l trete w. Sispann fè sa. Depi w te antre nan yon relasyon, ou gentan konnen pou kisa ou te antre nan yon relasyon. Ou pa sipoze ap voye chèche lanmou. Paske e pa ou pou ap voye chèche lanmou moun nan gen pou ou a. Si moun nan te gen lanmou pou ou, l konn kòman pou l trete w. Li lè pou sispann kriye nan pye moun sa a, ok? Li lè pou ba tèt ou enpòtans, li lè pou ba tèt ou yon valè, li lè pou konn kisa ou vo nan yon sosyete, mes amours. Rete trankil, sispann kraze kò w dèyè yon moun ki pa konn sa lanmou ye, ok? Sispann kriye dèyè yon moun ki pa menm konn sa lanmou ye, ki pa konn enpòtans lanmou. Nou menm medam nou toujou la n ap kriye dèyè yon moun ki pa menm konn enpòtans nou, ki pa menm konn sa k rele lanmou. Li lè pou nou sispann kriye dèyè yon moun konsa. Mete fanm sou ou, mete fanm nan ou menm pou konnen sa lanmou vo. Mete fanm nan ou pou konn enpòtans ou, pou konn etik de swa ou, ok? Li lè pou nou sispann, kòman sa, kòman yo di sa? Sispann ap di, oh, ou pa ka trete m byen. Non! Ou ba nèg la twòp enpòtans, li pèmèt fè, pou l fè sa l vle ansanm avè w. Lè w ba yon nèg enpòtans sa yo, lè w ap joure l maten, midi, swa, w ap di men kòman pou l trete w, men kòman pou l trete w, li fè sa l vle avè w. Li maltrete w lè l vle, li di w sa l vle. Lè w ap joure moun nan, li gen plis chans pou l fè sa l ap fè a. Lè w ap joure l, w ap di men kòman l trete l, l ap vin wè kòmsi w tèlman enpòtan, li tèlman enpòtan pou ou. Kounye a la, l ap fè sa l fè yo jan l vle. Jan l vle, se pa joure moun nan ki pral fè moun nan chanje avè w, se pa di l konsa, men kòman pou l trete w pou l chanje avè w. Depi moun nan te gen lanmou pou ou, egzakteman depi l fè w yon bagay, l ap deja wè sa l fè w la pa bon. L ap deja wè kòman pou l reyaji yon pwochèn fwa. Men tanzantan, tanzantan, tanzantan ou la w ap joure moun nan, w ap di men kòman pou l reyaji ansanm avè w, e moun nan pa menm konn enpòtans ou, pa menm konn valè w, pa menm konn sa w vo nan yon sosyete, li pa menm konn sa w vo nan fwaye a. Li lè, li tan pou nou sispann kriye pou lanmou bò katredal sa yo, sispann kriye pou moun ki pa bezwen nou. Mete kò nou, mete fanm nan fanm nou, mete fanm nan fanm nou pou nou konn kisa nou ye, pou konn sa nou vo nan yon sosyete. Lanmou bò katredal sa yo p ap regle anyen pou ou, mes amours. Li lè pou konn etik de swa w. Li lè, mes amours, pou nou konnen sa k rele fanm. Li lè pou konnen ki wòl yon fanm nan yon fwaye. Se pa kriye pou yon gason. Wòl fanm nan nan fwaye a, se pa di gason li lè, men ki lè, men ki lè, men ki dat pou antre, men ki, non, se pa wòl ou sa. Ok, moun nan pa konprann ou, se jis mete kò nan yon pozisyon ou menm pou viv. Ok, pou konn enpòtans ou. Tant ou kriye nan kò moun nan, e lè sa l fè plis tenten. Ok, tant ou kriye nan men, e lè sa li montre w kòmsi ou pa itil anyen, ou pa vo anyen. Ou wè sa m di w la? E lè sa li konprann kòmsi se jwe l vin jwe ansanm avè w. Ou lè pou sispann kriye. Lè w ap kriye nan kò moun nan, se pa sa k pral fè moun nan ba w enpòtans, ok? Se pa sa k ap fè moun nan konnen ki sa w vo. Ou wè depi moun nan renmen w, se pa lanmou bò katredal li gen pou ou. Tout sa k pa fè w byen yo, l ap mete w nan plas ou pou l aji byen ansanm avè w, pou l fè yo vin fè w byen, ok? Depi se pa lanmou bò katredal moun nan pote ba ou, l ap chèche mete souri sou lèv ou, l ap mete souri tout lasent jounen, w ap souri, w ap souri, l ap mete anbyans pou ou, depi se pa lanmou bò katredal moun sa pote ba ou. Men lè moun nan pote lanmou bò katredal ba ou, w ap kriye pou li a, li p ap regle anyen pou ou. Ok, li p ap regle anyen pou ou. Epi mes amours, nou p ap rete anpil, nou konnen se toujou konsa sou chanèl la, nou pa janm rete anpil. M ap di w abòne avèk chanèl la, pataje, like pou nou. Nou renmen w anpil anpil. Pa bliye pataje pou nou avèk zanmi w. Rete la pou yon lòt epizòd, pou yon lòt pwochèn videyo. Nou prese, nou pa ka rete pale anpil anpil. Nou ta vle, nou ta di w anpil bagay, men nou prese, mes amours. Au revoir, à la prochaine.